Mwen resevwa plak donè sa avèk meday sa nan non tout militan yo paske se yo ki te kato. E jodi a m ap gade, lè m ap gade nan palman, m wè si m t anndan, yo t ap ka rantre. E tout moun ki ta vle rantre t ap ka rantre. Ou wè depi kote m pa ka, m pa desann nan, yo gentan pa ka rantre nan espas la. Sa vle di, jodi a nou konsyan ke nou sot fè yon gwo travay, nou jete yon pakèt mit, e m panse plak donè sa mwen resevwa l non sèlman pou militan yo, nan non militan yo, nan non moun ki bò kote m, nan tout estrikti ki bò kote m, Vwa Ayiti, tout lòt yo, men m ap di, m ap di nou inisye, m ap di nou inisye, epi m ap di mouvman liberasyon an, li pa two lwen, li nan wout, men jodi an nou ka di sa, se prèv ke sektè demokratik la t ap swiv nou de prè, e si nou te desann pantalon nou nan batay la, yo t ap ri nou, men jodi a, yo onore nou, nou di mèsi bokou, nou di mèsi bokou, mèsi bokou, mèsi pèp ayisyen an, mèsi sektè demokratik lan, mèsi tout moun ki te konprann, ki te konprann ke batay nou an se pa t yon batay pou nou t al plen pòch, men se yon batay pou nou te trase yon egzanp sou ti vòlè yo. E jodi a, Jovenel tonbe nan twou. Pandan l ap bat bravo, li panse bagay la bèl pou li. Li tonbe nan twou ke l p ap ka retire kò l. Paske nan kèlke mwa ankò, li menm li pral oblije jete l, si l pa jete l avan sa. E m panse batay la dwe kontinye. Nou p ap fè lach. Lè nou te di nou p ap fè lach la, se kounye a nou rive nan moman pou n pa fè lach la. Lè nou te di chochonèt la, se kounye a nou nan chochonèt la. E kèlkeswa moun ki fè bak, Jovenel ap manje w. Mèsi. Pèp la konn tout sa k ap pase. Pèp la konn tout sa k ap pase anndan palman jodi an. Yo te toujou kenbe w nan fè nwa kòmsi m te ka di w gen de bagay yo pa t ka wè. Gen moun ki di se enfiltre n te enfiltre palman an. Nou pa konn ki non n ap bay. Men sèl bagay nou konnen, nou te rantre anndan an e jodi a nou sòti, nou pral fè bèl ti kanaval. O wi, o wi, nou satisfè. Kisa nou t al fè? Nou t al lejifere, sa vle di nou t al fè tèks de lwa, nou fè l. Nou t al kontwole aksyon mafya yo, nou fè l. Paske m pa ka di egzekitif se yon bann mafya yo ye. Jodi a m panse youn nan bagay ki rete la kounye a se rive mete ansanm avèk pèp la pou n pote pwojè liberasyon peyi an. E se la nou ye. M panse nou inisye, nou konnen sa k leta jodi an, nou konnen kote vòlè yo ye, nou konnen fason yo vòlè, nou pral kontinye batay pou pèmèt ke, pou pèmèt ke pèp la li menm li sòti nan sa l ye an. Mèsi bokou. Sa yo se yo. Mobilizasyon pa gen lè, pa gen dat. Kote m ap pale avè w la se kout fil an kout fil k ap fèt. Tout militan deja konnen Jovenel p ap ka ret kanpe la. Jodi a kisa bagay la ye? Jovenel kanpe se kòmsi m te ka di w se yon bawon. Li panse li pral pran dekrè epi nou menm nou pral chita nou kwaze pye nou. Li gen yon ekip. Li gen yon boulva lòk devan l la. Non, pa gen bagay konsa. Menm yon bekàn pa gen devan. Jovenel gon grenn bagay nan li p ap ka fè, li p ap ka touye nou tout. Li p ap ka touye nou tout. Ki nan kès Sena a. Grenn bagay pou Jovenel konnen, pèp la pa sòt. Lè w pale de yon bidjè, se yon kòb ou prevwa, se pa yon kòb ou kouri nan pòch ou. Jovenel fin manje yon seri de kòb, li vle fè kòb sa yo pase kòm kòb, kòm si m te ka di w li pran, li pral fè yon seri de bagay. Se, nou p ap pran nan kou sa yo. Dayè, palman se yon pouvwa. Yon lòt pouvwa pa gen, pa gen pouvwa pou antre men nan kès yon lòt pouvwa. Sa vle di Jovenel, Jovenel li menm. Non, men se klè, men li fè l chak jou. Jovenel fè l chak jou. Li rantre nan ministè yo. Li rantre nan ministè yo. Li rantre nan ministè yo, li pran kòb, li pran lajan e ki ta dwe fè yon seri de pwojè, l al nan karavàn avè l. Nan jou k ap vini yo, m ap tou anonse l. Nan jou k ap vini yo, premye aksyon ke m pral poze kòm sitwayen, kòm sitwayen onèt, m pral mete pèp la dèyè m pou m al pote plent pou lapè ak tout minis yo pou m konn kiyès ki ba yo tit pou y ap depanse kòb.